Pou nan relasyon avèk yon moun, li pa mande fòk ou posede lemonn. Sèlman, se fè moun nan santi l byen nan fason ke ou kapab. Nou menm gason, le pli souvan, nou panse ke nou ka rezoud pwoblèm avèk gwo ponyèt oubyen avèk fè moun nan santi l mal. E poutan, e pa vre. Defwa, yon senp ti jès konn fè moun nan santi l byen. Yon senp ti tandrès konn fè moun nan santi li vrèman santi ke l ap viv. Nou menm antanke gason, defwa nou konn aji yon ti jan brit. Moun nan bezwen lwazi tou. Moun nan bezwen defwa fòk ou fè l santi l byen. Moun nan bezwen defwa fòk ou di l chérie, tu sais que je t'aime. Moun nan konn santi li izole defwa avèk fason nou konn ap aji avèk yo. E poutan, rezilta a la avèk senp yon ti jès ke nou kapab fè moun sa a santi l byen. Nou kapab eseye fè sa ke moun nan vle. Byenke se pa tout bagay ke w pral fè pou satisfè fi an, men le pli souvan, li konn mande pou nou patisipe avèk yo nan kèlkeswa sa y ap fè. Renmen yon moun, pou mwen menm, se yonn nan bagay ki plis enpòtan, paske depi w renmen, w ap pwoteje moun nan. Nou konn aji yon ti jan brit avèk yo dèfwa pou n moutre yo ke nou se gason. Poutan, nou inyore ti jès damou yo, nou inyore ti tandrès yo. Dèfwa, yo kapab fè ti erè, men m panse ti jan de jès sa yo vrèman enpòtan lè nou fache. Dèfwa, nou konn konpare relasyon nou avèk lòt relasyon, e se yonn nan bagay ki konn fè relasyon nou pa dire, paske nou konn wè vwazen an oubyen vwazin nan ap viv, poutan dèfwa se sanblan ke yo fè. Moun ki bò kote w la, ba l valè, mete l an priyorite, moutre l ke w renmen l, moutre l ke w vle l. Pa pran erè l yo kòmkwa ke pou fè l santi l mal. Se yon moun li ye, li kapab fè erè. Ou menm antanke gason, ou la pou pwoteje madanm ou. Madanm ou ka pwoteje w tou. Li ka fè w santi ke w ap viv tou. Si w fè yon erè, li kapab di w sa. An nou aji yon lòt fason avèk medam yo. Medam, dèfwa pran ti tan, reflechi, poze tèt nou kesyon pou n konn kisa n vle, kisa n pa vle. Jackson Création.